Zanmi Kesson yo, bonswa. Mwen di w bonswa tou depan de lè ke w ap tande la. E mwen di w bonjou tou. E tou depan de moman ke w ap resevwa videyo sa. Pa bliye, non pa m se Kesson Hervilus. E mwen la pou m kontinye dyalòg yo ansanm avèk ou. Kòm ou kapab remake, dans ces derniers moments ke mwen trè prezan pou ke mwen kapab vini avèk anpil fòmasyon pou ou. Donk, e mwen remèsye tout zanmi, tout nouvo abòne avèk chanèl nou yo, tout nouvo moun ki abòne yo, mwen salye nou e mwen remèsye nou. E ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, abòne paske omwen 2 fwa, 2 ou 3 fwa pa semèn mwen toujou vini ansanm avèk yon nouvote san konte pil enfòmasyon ke map vini ansanm avèk pou ou chak jou. Donk, e jodi a, nou prezan, mwen vin jwenn avè w. Jodi a, m vle pale de yon sijè ki trè trè enpòtan. Tout sijè nou yo toujou enpòtan. Men sa, donk sa ap kapab ede w. Atravè refleksyon, atravè sa ke m pral pataje ansanm avèk ou, sa pèmèt ou bay tèt ou yon lòt direksyon. Jodi a se kisa m vini? Jodi a m vini avè yon kritik. Ok? E Ayisyen ki pase Brezil yo nan ane 2010, 2011, 2012, moun sa yo komèt yon erè fatal e jiskaprezan li ankò, li ankò bonè pou ke nou kapab repare erè sa yo ke moun sa yo komèt la. M pral eksplike nou. Mwen menm se yon Ayisyen k rive Brezil nan ane 2012. E lè m rive Brezil 2012, zòn ke m te rive an, donk m gen presyon e si yo te fèmen m yon kote, pou yo te di Brezilyen vin peye kòb pou gade yon Ayisyen, sè si ke n t ap jwenn anpil Brezilyen ki t ap fè sa. Paske nan moman, non sèlman Brezil pa t vrèman konnen kisa ki Ayisyen an, e parapò a manifestasyon ke Ayisyen te fè vè lane 2004 dèyè seleksyon Brezil ki t al jwe ann Ayiti. Donk parapò a akèy Ayisyen te bay seleksyon brezilyèn nan ann Ayiti, Brezilyen an te gentan gon ide de kisa k Ayisyen an. Yo te konn tande pale de Ayisyen, yo te konn pase Ayiti nan televizyon, men malerezman, lè yo pase Ayiti nan televizyon isit, se tout sa ki plis pa bon yo, tout zòn ki pi lèd yo, tout sa Ayisyen prèske fè ki pi lèd yo, se yo yo montre. Donk, pa kont, Brezilyen an, li te santi yon amou pou Ayisyen an, menm lè ke yo pa t vrèman konnen kisa k Ayisyen, paske yo konnen, tout Brezilyen konnen Ayisyen renmen Brezilyen. Mentnan, lè yo vini, peyi a prèske ouvri pòt yo depi vè lane 2010, yo ouvri pa rapò a akò ke prezidan Lula te siyen. Donk prezidan te kite kèk bagay, kèk eritaj pou Ayisyen nan peyi a. Donk lè ke ou menm Ayisyen w vini, natirèlman depi w te di w se Ayisyen, Brezilyen an li apresye w, li vle ede w, li ankouraje w, li ba w travay, li pa egzije w dokiman, li pa egzije w papye, li pa egzije w yon bann bagay, e yo trè, trè amikal ansanm avèk nou menm Ayisyen. Mentnan lè Ayisyen yo vini, yo kòmanse konpare, yo kòmanse pran lajan Brezil la, kòman lajan Brezil la ye, konpare l avèk dola, yo wè pa vrèman gen anpil kòb jan ke yo te mete nan tèt yo. Paske pou m byen di w, mwen menm lè m t ap vin isit, m pa t gen pyès moun. Yon moun ke m te konnen k te gen yon moun Brezil, lè m mande l enfòmasyon Brezil, li di m konsa ke Brezil, Ayisyen ap fè 3500 dola ameriken pa kenzèn. Ou konn sa sa vle di? Donk Ayisyen ap fè 7000 dola ameriken le mwa Brezil. Se sa ke m te jwenn kòm enfòmasyon. E se si anpil moun ki vini Brezil, se sa ke yo di yo. Yo di yo Brezil, Ayisyen ap fè 5000, 7000, jiska 10,000 dola ameriken le mwa. Donk, men mwen lè ke m vin rive Brezil an 2012, kisa ke m wè, m chèche di non, ban m chèche konnen plis de peyi a, paske lè m rive m wè salè minimòm 700 reais pou y ap peye yon moun k ap travay le mwa. Nan epòk la, salè minimòm nan li te ka ekivalan anviwon 5 a 600 dola ameriken. Ok, nan epòk la. Mentnan, lè ke nou vini, nou wè lavi chè kòmanse monte, Brezil vin rantre anba kriz politik, 2014, 2013, 2014, prezidan ki te, prezidant ki te sou pouvwa fòse demisyone, kite pouvwa. Donk ou vin jwenn yon kriz politik ki vin kòmanse ap grandi nan peyi a e ki pèmèt lavi chè vin kòmanse monte e dola kòmanse vin ap ogmante, ap ogmante sou reyal lan. Donk ou vin jwenn reyal brezilyen an ki kòmanse pèdi valè. E la ou vin jwenn Ayisyen yo kòmanse bon, kòmanse ap di bon, fò nou fon fason pou nou kite peyi sa, nou pa ka rete nan peyi sa, fòk nou kite peyi sa. Men mwen menm m te toujou di, lè ke m kòmanse etidye sistèm peyi a, m te toujou di, mezanmi, pou mwen menm jiska prezan m wè ke mwen nan bon peyi. Paske avan m vin isit, mwen t ap viv Sendomeng, mwen wè kòman ke, kijan Dominiken te konn akeyi Ayisyen, kòman Dominiken an te pa t konn respekte dwa Ayisyen, e mwen menm m te di non peyi sa se yon bon peyi pa rapò a eksperyans ke m fè Sendomeng. Donk mwen menm m chwazi, donk m chwazi pran peyi sa kòm eritaj. Poukisa m di m chwazi pran peyi sa kòm eritaj? Se le moman ke mwen wè nesesite pou m kòmanse, pou m ale lekòl, pou m ale etidye, pou m chèche mete yon pwofesyon de valè nan tèt mwen, paske mwen wè ke Brezil, moun ki gen pwofesyon, moun ki al lekòl, yo byen pase. Mentnan gon bann nèg ki te vini nan menm epòk la ki kòmanse ap fè tèt cho, non fòk nou fon fason pou n kite peyi a, anpil nan yo arive mande m konsèy, m toujou di non mesye, peyi a son bon peyi l ye, an nou envesti nan peyi a, an nou etidye nan peyi a, an nou aprann nan peyi a, an nou pran bagay ki gen valè nan peyi a, E n ap wè n ap kapab konstri yon elit ayisyen anndan peyi a. Tout moun ki te vini nan ane 2010, 2011, 2012, 2013 jiska 2015, moun sa yo te gen yon opòtinite pou ke yo te kapab konstri yon elit ayisyen anndan Brezil, kèlkeswa eta ke w te ye a. Paske non sèlman nou te gen yon aksè a mache travay lan, Donk, pa t gen pwoblèm, pa t gen difikilte, te gen travay pou nou. Tout kote nou al mande travay, depi yo tande se Ayisyen yo vle pran nou, yo vle ban nou travay. Donk, nou te gen mwayen. Men, jan ke m di l lan, se ke anpil Ayisyen, se la m ap vin di w, men pi gwo erè ke anpil yo komèt, yo pran Brezil kòm yon pasaj. Yo te di Brezil se pase n ap pase. Ebyen menm nèg sa yo, yo kòmanse ap konpòte yon seri de fason, lè yo vin tande gon chemen Etazini ki ouvri, ke yo bezwen, yo ka ale Etazini a pye. Nèg sa yo, kisa yo fè? Nèg ki te, yo te konsidere kòm prens nan travay, nèg sa yo kòmanse ap fè maledve nan travay, kòmanse ap goumen nan travay, kòmanse ap joure moun nan travay, ap derespekte moun nan travay, e kòmanse fè Brezilyen an genyen yon lòt santiman fas a Ayisyen. Ebyen se le moman ke ou vin jwenn anpil kòmanse ap rele mèt travay yo lajistis, gen nèg k ale labank, sèlman pou w gon ide. Sèlman pou w gon ide. Lè nou vini Brasilia, pou yon moun t al mande yon viza nan anbasad amerikèn, ou pa t menm bezwen gen rezidans. Se ke avèk yon pwotokòl ke yo te ba w, Donk, avèk pwotokòl la, se avè l ou fè tout bagay. Se avè l ou travay, se avè l ou ouvri kont nan bank, se avè l w al prete lajan nan bank, e se avè l tou si w bezwen al mande viza. E nan Brasilia, nou te gen anpil Ayisyen ki te gentan jwenn viza ameriken avèk sèlman pwotokòl. Ki pwofesyon moun sa yo, kisa yo t ap fè? Se te moun, anpil nan yo se moun ki t ap travay nan konstriksyon sivil, ki t ap travay kòm ajoudant. Se pa paske lè m di sa, lè m pran egz di sa, se pou m montre w tèlman pa t gen yon egzijans nan epòk la pou Ayisyen an. Donk se te de moun ki pa t menm pwofesyonèl e moun sa yo arive jwenn viza amerikèn nan avèk sèlman pwotokòl polis federal ba yo. Mentnan, ou vin jwenn Ayisyen an te ka rantre nan inivèsite avèk pwotokòl, pami lèkèl mwen se yonn nan egzanp ki rantre nan inivèsite, m pa t menm gen rezidans deja, m te gen pwotokòl. Nan menm mwen rantre nan inivèsite, e ou te jwenn yon bann lòt moun tou ki te gen aksè avèk kredi labank, avèk sèlman pwotokòl yo te ba w la. Kisa nèg sa yo fè? Anpil nan yo, yo vin gen kredi labank. Non sèlman yo gen kredi labank, ebyen, yo vini. Moun sa yo yay prete kòb nan bank, e labank debloke kòb pou yo, kisa yo fè? Yo pran kòb sa yo, yale, yo fè wout Etazini an, e yo pa peye. Yo pa retounen peye, yo pa janm peye. Se sak fè wap wè nan Brezil, jiska, nan Brezil, depi vè ane 2015, 2016, leta Brezil ansanm avèk labank, yo pran desizyon pou bloke kredi pou Ayisyen andedan peyi sa, pa rapò a kantite Ayisyen ki te pran kòb labank ki pa peye. E w ap jwenn tout Ayisyen jiskaprezan, moun nan vini isit, s on sèl plenyen, mezanmi lajan twò wo, lajan ameriken twò chè, men yo bliye ke avèk kòb Brezil ap peye yo a, ke yo kapab viv anndan peyi a san pwoblèm avèk kòb sa. Zanmi m vin di w, men erè ke Ayisyen komèt, ou menm ki fenk vin la pou w chèche ranje w yon fason pou w kapab repare, se pou w p ap repare l pou lòt Ayisyen men w ap repare l pou ou, pou yon fanmiy ou, pou yon moun ou gen k ap vini demen. Paske Brezil, Brezil gen anpil opòtinite ladan l, il sifi ke nou chèche konnen kòman pou nou pwofite tout opòtinite ke Brezil bay. Se pa rete plenyen chak jou, salè minimòm, salè twò piti, gentan pran kòb ap konvèti an dola, paske nou bezwen voye kòb pou moun Ayiti, nou bezwen voye fè gwo panpan an Ayiti. Donk nou toujou ap kritike salè Brezil pa ka fè anyen, salè Brezil pa sesi, salè Brezil pa sela. Men nou refize pran chemen lekòl ki kapab chanje estati yon imigran. Donk, lè nou wè chinwa vini nan lòt videyo k ap ke m ke m ke m ke m ap vini ansanm avè l pou nou, mwen pral vin pale nou kòman chinwa yo, yo pran peyi sa an pwosesyon e kòman y ap evolye e ki politik ke yo devlope andedan peyi a pou yo pou yo gen respè devan brezilyen. Nou menm Ayisyen li ankò li ankò bonè pou ke nou kapab kreye yon stati, yon stati ki kapab fè ke nou gen respè. Jiska prezan nou gen respè devan Brezilyen, men an tèm de pwogrè, an tèm de pwogrè, nou poko fè anyen anndan peyi sa. Donk, mwen menm m ap ankouraje w swiv mwen nan pwojè ke nou genyen, pase mwen menm objektif mwen se wè yon elit ayisyen anndan peyi sa. Wè yon elit ayisyen anndan peyi sa. Wè de moun ki gen kapasite k ap evolye andedan peyi sa. Wè de moun ki ka fasilite lòt ayisyen a devlope savwa fè yo andedan peyi sa. E m swete w swiv mwen. M ap kontinye pale avè w, dyalòg la ap kontinye. Abòne avèk chanèl la pou ke w kapab patisipe nan rès dyalòg la. E ansanm, an nou konstwi elit ayisyen an nan Brezil. Non pa m se Kesson Hervilus depi Brasilia. Mèsi, a la pwochèn.